1 Wa 19, n ap li vèsè 19 a 21. Amen. Bondye beni w. Bondye beni w. Tèm nan di vin ramase gras. Aswè a nou menm nou vin di w wout la move men n ap rive. Èske gen moun ki tande sa m di la? Wout la move, men n ap rive. Mwen dwe rive. M kwè m ap rive. Fòk mwen rive. Sèvi Bondye pa t janm fasil. Ni pou ansyen yo ki t ap sèvi Bondye depi lontan, ni pou nou menm k ap sèvi l nan tan sa a. M poko janm jwenn yon moun ki fè eksperyans ak Bondye pou l di m sèvi Bondye fasil. Si gen yon bagay difisil nan mond lan, sèvi Bondye se youn. Lavi kretyèn se yon vi de konba. Pa gen anyen w bezwen pou konprann ke ou ka nèk mete men w konsa pou pran l. Tout sa w wè k fasil nan vi a, poze kesyon. Pa gen anyen k fasil. Menm yon moun ou wè devan zye w wè Bondye beni l, anvan w pale mande l yon trajektwa, ki wout li pase. Èske w tande sa m di w la? Mwen vle fè w konprann sèvi Bondye pa t fasil, li pa fasil, ann ale non, li p ap janm fasil. E sa k fè, lòske Bondye fin rive avèk yon moun, kèlkeswa nan dimansyon pwoblèm, difikilte l ta jwenn sou wout li, Bondye rive avè w, li rive, li rive nèt. M bezwen w bay Bondye yon bravo kounye a la pou sa. Alelouya. N ap konsidere istwa di pwofèt Eli avèk son sèvitè Elize ki pli ta pral jwenn posiblite pou l yon pwofèt. E m ap atire atansyon w, lè w vini ak yon tèm konsa ki di, Vin, ann ale non, di ban m wè, vin ramase gras. Se pa nan bouch non. Mwen menm gon bagay ke m swiv nan peyi Dayiti. Te gon bagay ki te tèlman fasil nan peyi a, mwen menm m pran ladan. Li te rele Sigo. Èske gen moun la k konprann, ki te nan afè lekòl, konn sa k rele Sigo? Yon lajan leta t ap bay tout lekòl. M te antre nan Sigo. Ou konn kijan Sigo a ye? Gade m non. Se yon baryè kouvri. Yo di tout direktè lekòl vin pran lajan pou ede w ak lekòl la. San reflechi tout nèg pote boure. M te ladan l tou. Èske w avè m? Lè w fin antre nan Sigo, yo di w men kondisyon an, men kondisyon an, se gade w gade w wè pye w mare ak lekòl la, gen anpil lekòl ki kraze. Pa gen anyen k fasil. Vin ranmase gras. Ou sou wout la wi. Wout la move wi. W ap rive wi. Pou jwenn nivo, pou jwenn gras la. Men w gen de bagay w ap bezwen pou fè wout la. Konbyen bagay w ap bezwen? De bagay. Premye bagay w ap bezwen, li rele sipò. Si w tande byen, repete l ban mwen. Sipò. Di l yon dezyèm fwa. Sipò. Ou p ap ka fè wout la si w pa jwenn sipò. Waw. Ou p ap ka reziste si w pa jwenn sipò. M pral pran avè w pi devan, pwofèt Eli avèk Elize. Pou Elize ramase gras la, l ap chache sipò. E l fè yon chwa entelijan. Li mande Eli yon doub pòsyon nan kisa? Nan sa k sou li a. Onksyon k sou li a. Dezyèm bagay w ap bezwen pou fè wout la, li rele rapò. Si w byen tande m di ban m wè. Rapò. Sa premye a te ye? Sipò. E dezyèm nan? Rapò. W ap bezwen sipò pou fè wout la. Paske si w pa double, ou p ap ka fè wout la. W ap bezwen rapò tou, paske w pa ka egziste pou kò w. Tout kote w pase se moun. Se sa k pral pèmèt ke aswè a, nan demach nou pral fè avèk ou nan tèks la, pou n montre w ke w ap bezwen sipò e w ap bezwen kisa? Rapò. Rapò ak moun. Si se Elize, m ap di rapò l ak moun Jeriko. M ap di rapò l ak moun Betèl. Rapò l ak moun bò Jouden an. Rapò l ak pwofèt Eli. Men kèlkeswa kote w pase, w ap toujou an rapò oubyen an relasyon avèk lòt moun. Se sa k pral ba w fòs pou di wi, m ka deklare m te vin ranmase gras. Sa m t ap chache a, mwen jwenn li. Èske w avè m? Èske w avèk mwen? Le support et le rapport. An nou pran sipò la dabò. N ap rale devan w yon sèvitè de Dye k ap fè yon wout, malgre l jwenn difikilte nan wout la, men l bezwen sipò. Waw! Waw! Sipò l bezwen an, li bezwen yon doub pòsyon, m ap pli klè, li bezwen yon doub onksyon, yon doub dimansyon. M ap di w klè aswè a, manto a disponib. Ou mèt ranmase l. Men, anvan w ranmase l, fò w konprann anvan. Manto a, li kapab senbolize de bagay. Li senbolize la présence de Dieu. E dezyèmman, li senbolize la toute puissance de Dieu. Manto sa senbolize l'onction de Dieu. Youn nan bagay ki atire atansyon m, se paske manto sa, sa se la teyofani, ou wè, ou wè yon prezans ki montre w ke Bondye prezan. Paske avèk manto a, ale, pwofèt la woule manto a. Sa l fè? Li frape l sou dlo a. Epi dlo a fann. Sa se yon gwo bagay. Se pa manto a k fann dlo a. Se prezans lan. Une présence qui fait la différence. Prezans Jezikri, prezans Bondye nan lavi nou, fè kèlkeswa sa k kanpe anfas nou, depi nou jwenn sipò sa, oh papa, ou ka pa jwenn sipò yon frè w, paske gen jou pa gen siyal, ou ka pa jwenn sipò yon pwofesè lekòl ou, depi w ta gen sipò sa ki la prezans de Dye, ou mèt pa t wè pesonn, men w ap sòti kote w ye a. Leve men w di glwa. Ranmase gras. Gras siyifi favè imerite. Ou pa t merite l, Bondye ba ou. M pa voye w al dechire mayo a. M pa voye w al dechire dra sou kabann ou an. M pa voye w al dechire kostim ki sou ou a. Men w ka dechire kè w. M pa tande w non legliz la. Way, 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 way. Way, way, way. Ou ka dechire kè w. Ou ka rale konsyans. Ou ka gade anvan m ranmase manto a. Èske m fè plas? Paske manto a li pral pran met sou li a. Li pran rad sou li a. Waw! Li rechire rad la. Lè l fin chire rad la, Oh, glory. Lè l fin chire rad la, misye fè yon kout anmwe. Ki anmwe l fè? Paske pwofèt la te di, se pou w wè lè m ap monte. Epi l wè l monte vre. Cha dife a pase. Li wè boulva ri a pase. Li wè l je l anlè l ap gade. Li wè li pa rate okazyon. Epi manto a pa tonbe. Waw! Misye pouse yon kri. Eli! Cha d'Israël! W ale vre? Lè l fin pouse kri a, sa l fè ankò? Dechire, di ban mwen, ramase. Di ban mwen, dechire, ramase. Misye dechire rad sou li. Sa se pa senbòl peche. M pa tande w. Sa se yon kri de tristès. M ta renmen w konprann aswè a, nanm ou gen dwa sèch. Ou la gen yon tristès nan nanm ou. Ou gen yon bagay k ap boulvèse w, moun pa konnen l. Fè yon dechiri. Dechire l. M pa voye w pou w al pran sizo pou w al dechire rad ou a. Se pa rad sou kò a pou dechire. Dechire nanm ou nan prezans Bondye. Dechire lespri ou nan prezans Bondye. Fè yon fason pandan ou pral ramase manto a pou w fè kisa? Li ka senbolize peche. Li ka senbolize tristès. Li ka senbolize amertume. Men sa k enpòtan, misye gen yon chagren k pran l lè l gade l wè malgre je l anlè, li pa jwenn sa l ap chache a. Di moun ki bò kote w la, wout la move men m ap rive. Di sa yon dezyèm fwa. Katriyèm bagay ki enterese m, alelouya, nan manto a. Manto de gras la. Mwen di manto sa se yon manto full power. Ou pa tande m? Ann di lòt fason, manto sa se yon manto full puissance. Jan w te ye a ou pa konsa ankò. Èske w santi gen yon bagay ki fèt anndan w? Avan m ap pale wi la. Se pa moun k ap di w gen pisans non. Ou konnen w gen pisans. Se pa moun k ap di pouvwa nan men w non, ou konnen w gen pouvwa. M vle di w nan lè sa, alelouya. Manto a se yon manto full power, full pisans. E m vle di w, pouvwa pa nan bouch ou sèlman, li nan men w. Li pa nan men w sèlman, li nan pye w. Li pa nan pye w sèlman, li nan kè w. E m ap deklare w, li pa sèlman nan pye w ak nan kè w, nan tout sa w posede, pouvwa Bondye kouvri l. Kriye glwa! Kriye glwa! Lè Elize fin pran manto a, ou ti gade, pap, dechire. Aprè dechire. Ah de moun k avèm la wi. Dechire. Dechire. Pop li ramase manto a. Lèl ramase manto a. Kounya la nale non. Full power, full pisans. Manto a nan men towo a. Pandan misye rive devan Jouden an. Misye gade l wè dlo k te bare l ak pwofèt Eli a. Dlo sa la toujou. Gade yon pawòl. Èske w byen tande sa m di la? Ban m tounen, ban m tounen. Dlo k te bare l ak pwofèt Eli a, sa m di w talè a, dlo sa la toujou. Bagay Bondye kite la toujou nan vi w pou w ka fè eksperyans. M pa tande w, m pa tande w, m pa tande w. Lòske li rive devan dlo a, ale, m di Seyè èske nou la? Mete n sou men nou wi. Ann ale non, ann ale. Lè l rive devan dlo a, Bib la di li woule manto a. M renmen mo sa. Li woule manto a. Sa vle di ke li move, li fè l move. Manto a woule, epi l frape l sou sa k ap fè l pè a. Kounye a Eli pa la. Avè w m ap pale wi. M te gen yon pastè, le pastè Gaston Chéry, m pral pale w de li talè. Yon lè misye pase pran m lakay mwen a 6 è di maten, li Lesyè di m antrene w. M potko pastè non, m te prezidan jenès legliz la, Nazon. Li di, Senyè di m antrene w ti gason. Li pral lwen avè w. Epi li di m, nou prale sou lamontay Boutilye. Pa sa mennen m sou montay la. Mwen k pot galon dlo l. Mwen k pot valiz. Gon gras nan sa wi. Lè a vant mwen pat ko gwo sa. Kounya son 5 galon m gen, ou konprann? M pa ka bese vre. Men gon lè m te ka bese nan pye pastè a m lase lase. M pa pot tout bagay. Pastè sèl bib la m ba l pote. Gon kote rive m pot bib la tou. Nan mitan mòn nan. Pastè a de men l, ti chapo l nan tèt li. Lè l rive mete yon moso sak agoch, youn adwat. Li di kouche la ban mwen. Li kouche la. Li di konsa, Bondye di m mennen w la pou m montre w lapriyè. Li gen kote pou l rive avè w si w pa konn lapriyè w pap ka reziste. Pastè a di mwen, m pral lage yon kantik. Rantre nan kantik la. Kou w tande m kòmanse lapriyè, demare. Toutan m pa kanpe, pa kanpe. Chache yon pawòl pou di Bondye. E menm m poko fò, se yon senp sòlda m ye. M tonbe lapriyè tou. M ap lapriyè, m ap lapriyè, m ap lapriyè, m ap lapriyè. Oh alelouya. Dòmi pran m atè a. Dòmi ale nèt, m pa konn anyen ankò k ap pase. M santi gon bèt ki mòde m sou sak la. Epi m vole. Lè m vole m di, m ap grate kote m santi bèt la mòde m nan. M wè pastè Gaston kanpe devan m nan di, oh sòlda, apa w vin antrene w ap dòmi. Non monchè, gon jou w pap ka jwenn mwen. E pastè a vre, pastè a mouri, li gen 80 ane, Bondye rasazye de jou. Bondye beni pastè a, pastè a mouri, m pa jwenn li vre non, m pou kò m wi. Menm jan Elize pa ka wè Eli men dlo a devan l. Pastè a di m, sa w genyen? M di genlè kèk annipye ki mòde m pas. Pastè a di m non, se pa yon annipye ki mòde w. Se mwen k baw yon kout zong. Ah jodi a gen nèg ki tap fache wi. Ay e pa sa zong pastè a di. Jan l peze po la. Yon sèl kout zong. Pase map grate tout lè lap di sa m pako konprann. Map grate kote kout zong nan pati a. Li di pastè ki yon banm kout zong nan. Wi monchè m baw kout zong pastè. Gon lè w pap jwenn mwen, sa fè m konprann Eli, Elize nan yon bagay konsa l te pran, kòmsi gon kote l rive, lè l wè dlo a, li wè nonm nan sekwe manto li, li frape manto a bo sou dlo a, dlo a fann, mouche mache nan gras la, gen de jou se sou kontè moun w ap fonksyone, ou mache nan gras la, w ap lapriyè, men w konekte ak lòt moun, men gon kote w pral rive, pa gen siyal, telefòn bloke, pòt fèmen, pa gen moun avè w, se ou menm poukò w ki pou rele je! Pastè a di m konsa, m pral gen balanse kounya la. M pral gen balanse. Malè w si w dòmi. A granmoun nan rèd nan kò m pou m lapriyè. Epi l di m konsa m ap ba w yon leson. Lè w wè w pa jwenn pawòl, foure kò w nan chan desperans lan. Yon kantik ki ale ak pwoblèm ou an, ki ale ak dosye w la. Foure kò w nan Bib la. Pou istwa, pou parabòl, tank w ap pale pawòl ap vini. Pawòl ap vini. Seyè, menm sa w te fè pou entèl la, fè l pou mwen tou. M la, m la. Misye lage kantik la, pow! M lanse. M gon ray lapriyè k pran m. Pastè a kanpe, m pa ka kanpe. Misye kanpe, l ap souke tèt l, ap gade. L ap gade, l wè m gon kouran lapriyè, m pa ka kanpe. Se priye m ap priye, pawòl ap desann. E m ap di w aswè a. Tout antrènman yap baw yo, pran yo. Pi devan wap konnen poukisa. Leve men w dwat, di Seyè, ban m fòs. M devan Jouden an. Fò m pase. Fò m pase. Fò m pase. Ou konn sa mwen renmen nan sa misye fè a? Li di ou è le Dieu d'Elie. Li gen de konotasyon. Li gen yon sans, ou è le Dieu d'Elie. Se kòmsi misye ap onore Bondye Eli a. Menm jan ti mesye konn ap lapriyè nan kèk konba, yo di le Dieu de Jacob, d'Isaac, le Dieu d'Abraham. Nou angaje la. E pa kòmsi se Bondye Abraham nan yo pa genyen non. Yo gen Bondye wi. Men, y ap fè Bondye sonje jan l te pwisan nan lavi Abraham. M pa tande legliz la, m pa tande legliz la. E pa sèlman kote feblès la non pou pran, fò pran lòt pati a tou. Où est le Dieu d'Élie? Ah papa, men m devan dlo a, se la m te wè dlo a ap pase, m pa t ka pase. M t ap preche dezyèm egliz semèn dènyè. Les Amériques de Dieu de Kay, nan konvansyon an. Epi, menm tèks la. M te di moun yo, nan levanjil, tank ou mare, tank chemen w pi long. M pa tande w non. W ap mande Bondye pou pati fè paspò. M pa tande w non. Ah, ou pa tande bagay la. Seyè m grangou, enben kounya la. Diri a la, dlo a la. Kòmanse lave chodyè. M pa tande w non. Seyè m bezwen travay, enben nan tout kote ou konnen domèn ou an, al depoze CV. Epi w ap priye sou CV a. Pandan m vwayaje, gen yon nonm ki pase yon kote avè mwen nan yon ti kote, li di konsa, M bliye achte kat pou ou. M di, Ki kat li ye? Si l pa pase ti kat la nan ti ba elektwonik lan, li p ap louvri. M di l, Èske ou menm si w pase kat pa w la, èske l ap louvri? Li di m, Wi, l ap louvri. M di misye, men si pa w la ouvri, li louvri pou mwen tou. Misye di m, kijan w pral fè ou pase, paske isi pa tankou avèk Ayiti, w ap vin la, si w fè dezòd la, yo ka tou ba w pwoblèm. M di, monchè, m p ap ba w sekrè a, sèlman pase pou w wè si m p ap pase. Fon ti swiv mwen. Fon ti swiv mwen. Misye pase kat la, yip, sou kontwa a. Epi ti pòt la ouvè. M di a misye di, sa fè? M di ale non monchè. Pandan misye prale m kole vant mwen ak do l konsa m ale. Oh yeah! Oh yeah! Ou pase fò m pase tou. Bondye beni w wi. Tank ou mare, tank chemen w pi long. Wi! E gen vant. Se menm sa pwofèt Elize fè. Pwofèt la gen kouray. Li di, rete la, m prale. Rete la, mwen menm, Bondye m nan vivan. Nanm mwen vivan, m p ap rete. Pase pou w wè si m p ap pase. Mizisyen, mete w sou men w. Mete w sou men w, mizisyen. Ann ale! Kiyès k ap fè sa? Eli, wi, pa vre? Eli frape men dlo a, bo! Epi l pase. Sa Elize fè? Li met pye l tou. Li mete pye l tou pou l pase. Dènye pas la, wi, fò w pase l. E m ta renmen w tande sa. Sa Bondye ap fè avè w la, si Bondye fin ouvè pòt la, mete w kanpe nan pòt la, se pou w antre. E pa nèg w ap pou pouse do w. Paske Bondye gen bagay l ap fè pou ou, gen bagay l ap mande ou menm fò w fè l. Ann ale non. Lè misye fin ramase manto a, swiv mwen, li rive devan dlo a, menm dlo ki te bare lak Eli a, kote li? Ha papa! Gon lè w ap chache sèvitè yo la, w ap tande yo Kanada, an Frans, w ap tande yo nan lòt peyi, ou ka bezwen yo pou rekèt priyè, men se rekèt priyè yo montre w fè a, se la pou kenbe. Ranmase manto a, li frape l, kisa n ale? Bo! O, de moun ki ti bo la, wi, gade yon koze. N ap fè limou ladan, wi. Ann ale. M sekwe manto a. Li frape! Bo! Lè l frape l, bo! Ou wè le Dye d'Eli, e l frape manto a sou dlo a, epi dlo a ouvè. Di rès la. Ann ale non! Ouvè! Deklare sou lavi w, ouvè! Jeriko k devan w lan, ouvè! Jouden k devan w lan, ouvè!